Kite m fè w pase bò kot Moïse Jean Charles. Mwen m panse fòk nèg politisyen ayisyen, spesyalman Moïse Jean Charles ki yon ti jan ekstremis, fò l kòmanse jere politik la yon lòt jan. Sèt kesyon jou ferye, chak 18 oubyen chak 17 oktòb, yon manifestasyon, bagay sa yo se ranstay yo ye. Yo pa pote fwi. Ariel Henry ap kale chèlbè l sou nou la a. Ariel Henry ap pase nou nan tenten la, l ap pase nou nan betiz. Sèt kesyon ti manifestasyon, aprè sa, de twa polisye voye gaz lakrimojèn sou nou. Si n pa ka fè yon demonstrasyon de fòs, pa vin fè grimas. Si e ti bagay chak gon ti jou ferye n ap kouri nan lari fè grimas oubyen nou fè yon semèn ap fè makak, se met presyon sou entènasyonal, se met presyon sou anbasad yo, se met presyon sou anbasad Kanada, se met presyon sou anbasad Lèzetazini Damerik, se met presyon sou entènasyonal la pou yo met pye yo atè pou yo ede nou batay. Paske yo gen enterè yo nan sa k ap pase nan peyi a. Se sa l ye! Ti bagay 18 pri ki pral fèt la, lè pèp pran lari le 18, kisa l pral fè? Li pa pral fè anyen. E Moïse Jean Charles, si w aspire a pran pouvwa a, fòk gon lòt konpòteman. Paske m ap di Moïse sa, ou ka pran pouvwa la, fò w konnen ou ka pran pouvwa a san blan an aktyèlman la. Paske ou gen moun ki ka ba w pouvwa la san blan. Fòk, lè m di san blan, sètadi san Lèzetazini Damerik. Bon alò politik peyi Dayiti, m pa tèlman met le Canada, m pa tèlman met la Frans ladan. Mèt dè mèt la rele Lèzetazini Damerik. Se Etazini k ap dirije Amerik. M ap tande moun ap di w bagay, toujou ap akize Etazini, Kanada, la Frans. Non, se Etazini k pwoblèm nan. Nou mèt kwè nan sa m di nou an, se Etazini ki pwoblèm nan. Sa Moy dwe konnen, li ka pran pouvwa la san Lèzetazini, men li pa ka dirije san Lèzetazini. Moy pa anyen ditou, ditou, ditou pou l dirije yon peyi nan Amerik la la a. Ou pa, ou pa ti bononm sa a ki Venezuela a. Venezuela, la Venezuela, militè yo sot nan lekòl pou yo pa, pou yo pa, pou yo pa trèt dirijan yo wi. Yo fòme pou sa wi. Militè yo, yo pap trèt Maduro. Gon lekòl yo sòti ki fòme yo ke yo se Venezuelyen. Fòk yo mouri Venezuelyen. Fòk yo pa trèt Venezuelyen. Se yo, yo sot nan lekòl sa a. Fòk Moïse Jean Charles konnen Ayiti li pa gen la, li pa gen lame ladan. Fòk Moïse Jean Charles konnen polisye k gen la yo se team Lima, se team Jomo, se yon pakèt trèt, se yon pakèt ti vòlè k nan dwòg, pa gen disiplin k ap vin la, yo menm ankò y ap vann ou, menm jan yo vann Jovenel Moïse la la pou Martelly. Fòk ou panse bagay yon lòt jan. Sèt kesyon ou ekstremis ou ekstremis, ou pa ka dirije san Lèzetazini atè a la. Fòk gon antant ki pou jwenn. Batay la se, men kòman l ye, m ba w, w ap ban m. W ap ban m paske m renmen peyi anpil, men dil k ap ka fèt. Se chita pale a nèg yo, men dil k ap ka fèt si m gen pouvwa nan men m. Se sa l ye. Bon, ou pral panse la, Lèzetazini mèt Lamerik, ou pral panse la w ka pran pran Ris ou desann atè atè fasil la? Ou panse w ka vin a Ris yo, ou ka ba yo presyon ak Ris yo, w ap manifeste pil drapo Ris yo, sa enève yo! Men w pa ka vin a Ris la, ou pa ka vin a Endyen la, ou pa ka vin a pyès peyi, sitou kote peyi kote gen gen teyoris yo. Y ap akize w kote ke w pase moun yo pa Ayisyen, w ap natiralize yo pou yo ka antre nan peyi pa yo. Sa ka mal pou ou. E se ameriken bezwen fann tèt Moïse Jean Charles la. Alò, li pa pran, li pa pran 5 minit pou l fann tèt Moïse Jean Charles. Nèg k ap kondi machin ou an, menm si w te wè l te fè pòz nèg Okap li, l ap pale menm jan avè w. E, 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 demen maten fò n al nan manifestasyon wi. Menm si w te wè l fè konsa, chofè a ap fè manje w. Ou poko prè pou batay kont ameriken zanmi m, Moy. Fè politik la yon lòt jan. Aktyèlman la w se youn nan nèg ki plis popilè nan peyi a la. Se pou, se, se pou, se pou, se, se, se pou kado yo fè w. Se chans pa w. Ou konprann? Se chans pa w. Sa kesyon de ranse avèk Ariel la. Jan w ap fè a la, ou fè menm jan avèk Nenel Cassy ki bezwen negosye. Ou menm si w pa bezwen negosye, ou bezwen pouvwa, ou gon lòt konpòteman kòm chèf pou w genyen. Se sa l ye wi. Ou pa Maduro zanmi m. Maduro gon seri de bagay lakay li, on seri de enfrastrikti pou l eksplwate bagay petwòl ki te gentan lakay li deja. Li ka bezwen on kout men nan men Lèzetazini Damerik. Li ka bezwen on kout men nan men Larisi. Men sòlda l yo p ap trayi l. Tout tantativ pou asasinen l ou wè l dejwe. E sòlda l yo l dejwe yo. Gen de nèg, e poutèt sa m di nou, fòme nèg ki aprann konnen yo se Ayisyen pou yo pa trèt. Anba a se yon pakèt ti trèt vòlè k genyen. Nèg la te mèt chita avè l li menm ka telefòn li k ap di men pozisyon w, men l la, men tèl rad sou li, li agoch mwen la a wi, si yo pa konnen w byen l agoch mwen la a wi, si yo pa konnen w byen, e li e li k gen zye wouj la, l ap tekste nan telefòn li epi w ap chita w ap bwè byè avè l l ap manje, aprè sa ba l fann ou wi. Èske w konprann? Nèg yo pa konn si se ayisyen yo ye, se pou 2 goud yo yap travay. On nèg anndan palè lap kondi pou ou la si yo dil fon aksidan avèw la tout fanmil rich nèt fon jan veye machin nan epil wè ou sèl kap tonbe atè li menm lap blese li ap fè pòz anbilans te vin gentan prann epi yo sovel sou ou la ou tap wap konn manigèt sa yo ou konn konbe milyon yo met atè pou li Etazini sa Menm a menm jan w wè lap batay pa pa peyi entèpoze a la avèk la Russie alò w wè dega lap fè ou menm ki ki pa gen anyen menm yon bon dwòn ou pa genyen kiyès kap vann ou dwòn se madanm gwo Moïse baz lima asas a ti mesye asasen Jovenel yo nou pa konn anyen nan teknoloji ditou epi nou panse nou pral batay ak avèk lèzetazini damerik sa. On peyi menm bagay li ka voye anlè la epi l anpwazone w la. Nou poko konn politik vre si se konsa. Eklatman sosyal la ap fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase! Nou pa ka prale jan l ye la a. Moïse Jean Charles Pèp la grangou ok. Repanse batay la. Pèp la grangou. Sòti 18 novanm garanti ou e pa yon serye lap regle ke fè pil moun moute nan lari blo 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 Moïse Jean Charles gen dèyè moun gen moun dèyèl. Cette bataille doit pas être une bataille de Moïse Jean Charles oubyen pou fè Moïse Jean Charles plezi, pou satisfè Moïse Jean Charles en terme de popularité. Batay la dwe yon batay ayisyèn. Nèg kap pran lari pa sipoze pral fè Moïse Jean Charles plezi. Nèg kap pran lari sipoze pran lari e rete nan lari a jiskaske peyi a jwenn sa l bezwen. Ki se yon gouvèneman k pral panse pou peyi a pou fè eleksyon pou de bon bon jan e lidè vin dirije peyi a. Gouvèneman sa k gen la se gouvènman phtk. Gouvèneman sa k gen la se menm direktè jeneral ki te sou Jovenel yo se yo k la toujou. Gouvèneman sa k gen la se dil k ap fèt. Gouvèneman sa k gen la se menm nèg ki te nan diplomasi yo se yo k toujou la. Se gouvèneman phtk k kontinye ap met peyi a ajenou. Fò n disparèt gouvèneman sa. Fòk li disparèt! Fòk gon gouvèneman ki gen bon ayisyen k vin dirije l. Se batay sa k dwe fèt la, aprè sa pou n al nan eleksyon. Se sa l ye. Se pou gouvèneman kote Pòtoprens pa gen lekòl epi Hinche ap gen lekòl. Pa gen minis edikasyon nasyonal. Minis edikasyon nasyonal fatra menm tande w pa ka tande l nan pyès deklarasyon. Aprè edikasyon bagay lekòl pa ka tann. Aprè l vin avèk lekòl tipa tipa. Se ti restavèk Michel Martelly, petèt ki nan ki nan masisi avèk Michel Martelly e e e e ti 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 bagay sa m tande yo di yo ki mini ki minis edikasyon nasyonal la. Si nèg sa yo pa sanwont, e pa demisyone pou demisyone. Si Maniga te moun, se pa demisyone l te sipoze demisyone. Sa vle di l gen patwon l ki se Michel Martelly. Jovenel Moïse rele l pou l vin minis edikasyon nasyonal, li pa vini non. Epi gouvèneman k asasine Jovenel Moïse la, kote tout nèg yo rekonpanse, epi li kouri vin pot tèt li. Sa w pot vini la? Sa w ka vin fè nan gouvèneman vòlè? Sa w ka vin fè nan gouvèneman asasen konsa? M ta renmen konn kisa. Paske se yon pakèt blofè ki gen nan peyi sa. Tounen m tounen m pral jakmèl avè nou medam mesye pou m pral di nou kòman nèg sa yo, pou m pral moutre nou kòman ke Joel Kaoli gen dwàn ni anndan lakay, biwo dwàn peyi a, anndan kay Joel, Joel Kaoli li ye. Pèsonn pa ka antre siman nan peyi a. Pèsonn pa ka antre yon seri de pwodui fè nan, nan, nan Jakmèl, nan sidès peyi a non. Se sèlman Kaoli avèk biwo dwàn ni anndan lakay li wi mèdam mèsye. Sètadi dwàn peyi a wi. Anndan biwo yon senp sitwayen ki nan dwòg, ki nan tout sa w konnen k mal nan, nan, nan sidès.